Onè respè la sosyete e on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa jodi an, ki se premye videyo n ap fè pou ane 2023 ki kòmanse a. Jis avan nou kòmanse videyo a, nou vle w konnen ke ou spesyal, ou enpòtan, ou s on èt divin, ou s on èt sakre ki vin sou tè a avèk on desten byen detèmine. Si pandan tout rès ane a nou ta bliye di w sa, jodi a nou fè w konnen sa. Ou pa nenpòt moun, ou s on moun ki trè espesyal. Antouka! Dabitid nou toujou di bòn ane, men nou menm nou pa chwazi di bòn ane non. Nou chwazi di tout frè a sè nou yo, tout fanmi nou yo kap ki tonbe sou videyo sa, ke ane 2023 sa se ane w pou l ye. Se pou ane sa ou pran ane an e ou fè de ane an tout sa ou vle. Anpil fwa nou di bòn ane, epi ane yo pase, nou pa reyalize anpil bagay, se kòmsi nou tap tann se ane an ki pou te ban nou pèmisyon. Sèt fwa si, chanje bagay yo. Chanje mantalite an. Pran ane an, se ou ki an kontwòl. Se pou pwograme ane an jan w vle, fè sa w vle fè, tout sa w vle reyalize, fè yo. Pa mete tan devan ou. Si n ap gade tan, n ap di tan ap pase, nou p ap gentan regle anyen. Men nan tèt ou, konnen ke w gen yon pwojè, ou gen yon objektif, ou gen yon vizyon, e w ap konsantre w sou li. E konnen an depi de tout bagay, an depi de tout bagay, Nou tèlman pwisan, gen anpil bagay ke nou ka akonpli, men se tout li gen pou wè avèk mantal, mantalman, jan nou, jan nou set mind nou. So, alò mwen menm ane sa m swete ke ou menm ki tonbe sou videyo sa, ou chanje fason w panse, ou reyalize ke n ap viv nan yon mond, nan yon sosyete, men ki separe an de, de fasad, de fasèt. Sa vle di ke konn kiyès ou ye, epi konnen ke w ap viv nan yon sistèm, fè desizyon pou ou, pou pwòp tèt ou, avèk pwòp entansyon w. Pa viv selon sa naratif la fè oubyen sa mas sosyete a fè oubyen sa yo prezante ba ou. Panse pou tèt ou, fè sa ou vle. Antouka ane 2023, ke ane sa se ane w li ye, e m ta swete ke ou eksele, ou ale vè lekselans, ou fè pwogrè, sitiyasyon yo amelyore, men pa bliye, ou gen dwa gen tout bagay, men si w pa gen mindset lan, ou p ap janm ka rive atenn objektif ke ou vle an. Epi pwoteje enèji nou. Pa kouri, pa kouri, kòman m te ka di sa? Pa kouri repete tout sa moun ap repete, pa fè tout sa moun ap fè. Panse, analize, obsève, antre nan pwòp ou menm. Epi panse pou tèt ou. Sispann repete sa moun ap di. Sispann fè sa moun ap fè. Bon, men sekrè a. Nan moman an, oubyen nan ane sa, kèlkeswa sa k prezante devan w, analize l lè de kote. Si yo prezante yon bagay ki bon, epi met nan tèt ou, e lòt kote ki pa bon an. Toujou analize de fasad. Oke? Epi de la, ou ka fè yon jijman ki baze sou pwòp desizyon w, kote w santi avèk ou menm nan lespri w, avèk konsyans ou, ou klè. Antouka, se sa m t ap pote, m t ap pataje avè nou pou ane 2023. Ankò, onè, respè, se sa ke ou merite.